Bedjine nomine nan MVAA, Music Video Africa Awards 2025. Bedjine nomine nan 2 kategori. Se Best Female Artist of the Year epi Best MVAA Inspirational Woman of the Year. Sa a s on gran pa nan karyè atis ayisyèn nan, n ap pale de Bedjine ki depi plizyè ane fè pati de atis ki nan top nivo a. Se atis, se youn pami atis yo pale de li plis pandan ces dernières années. Vòt yo, yo kòmanse depi 12 out, vòt yo ap kontinye. M ap mande nou pou n kapab al vote Bedjine. Se vre vòt yo, yo peyan, men ou menm ki ka sipòte, ou menm ki gen mwayen pou sipòte, al sipòte Bedjine paske sa a s on koz nasyonal, s on koz nasyonal, e sa se Ayiti. M konnen ke ou ka fanatik Rutshelle, ou ka fanatik Anie Alerte, ou ka fanatik kèlkeswa lòt atis li te ka ye a, men sa a se Ayiti ki pral reprezante. E plis Bedjine fè, anben, on seri de gwo enpak a lechèl entènasyonal, m panse se plis sa ap fè valè mizik ayisyèn nan, ap fè fyète nou menm antank Ayisyen. Nou konnen pawòl yo, yo anpil, pawòl yo anpil nan lari an. Dènye jou sa yo la, se Anie Alerte, se Bedjine, se Kadilak, se Rutshelle Guillaume. Fanatik yo ap frape, moun a mikwo ap frape, etsetera. Donk bagay yo, yo melanje bagay yo anpil, anpil. Si m te konseye kominikasyon Bedjine, gon grenn bagay ke m t ap di l. E wè sa m t ap di l la, si l pa t aksepte mache selon sa ke m ba l kòm konsèy lan, m t ap demisyone rapid. Se kisa l ye? M t ap di Bedjine, pa pran nan okenn pwovokasyon. Ban m reprann. Si m te konseye kominikasyon Bedjine, gon grenn bagay ke m t ap mande l pou l fè pou mwen. Pou mwen, pou li menm, pou tout ekip li. Pa pran nan pwovokasyon. Youn nan bagay ki genyen, e sa se depi plizyè ane, gon imaj ke yo fè de Bedjine kòm moun ki pa konn pale. Lè w di Bedjine, pou anpil moun, premye bagay yo wè se yon fanm oubyen se yon atis ki pa konn pale. Pandan ke Bedjine gen anpil lòt bagay ke yo ta ka pale de li pozitivman. Lè sa vin pa egzanp, vin parèt kòm zone de faiblesse ou, pandan ke ou menm w ap travay pou kapab amelyore sa lakay ou, enben ret fokis sou sa ke w gen kòm fòs. Paske anpil fwa nou sitou e fokis sou sa ki petèt ta parèt feblès nou, paske anpil moun se la yo atake nou. Epi nou vin ap inyore sa ke nou gen kòm fòs. Dayè, Bedjine genyen 2 gwo zam. E se 2 zam sa yo ki fè ke li rete vivan sou chan batay la. Bedjine gen 2 gwo zam e se yo menm ki fè ke li rete vivan sou chan batay la. Premye gwo zam ke Bedjine gen, se son talan. Bedjine boure de talan, Bedjine chaje ak talan e li montre sa à maintes reprises. Dezyèm bagay ke Bedjine gen kòm fòs, paske li genyen on fanbase ki solid. Gen de moun k ap swiv Bedjine trè lontan, ki fè prèske tout pakou yo avèk Bedjine, ki te wè nan Bedjine yon flanm, e ki te wè nan Bedjine yon atis de gran kalibre. Gen de moun ki vin kwaze Bedjine lè Bedjine vin ap eklate. Èske w konnen tou gen de moun ki ap fè wout la ak Bedjine, se paske yo estime, antre parantèz, ke gon machin, gon machin k ap fè yon travay kont Bedjine. Gen anpil moun ki di ok, men si gon machin ki ap travay kont Bedjine, a kwa bon pou m pa Se paske Bedjine gon bagay enkwayab, se paske li gon bagay ekstraòdinè ki fè ke tout moun sa yo ka kont li, tout moun sa yo ka etsetera ap tire a boulè wouj sou li. E ansanm de moun sa yo ki t ap swiv Bedjine depi nan jenèz karyè li, moun ki jwenn li an cours de route paske yo wè s on etwal ki te vrèman kòmanse briye, e moun ki wè ke Bedjine s on viktim de, antre parantèz, yon sistèm, yo di ok, ann fè yon sèl pou n kapab kore Bedjine. Ansanm de moun sa yo vin fè ke Bedjine gon fanbase solid. E Bedjine gon lame dèyè l. E sa fè m di w Bedjine genyen 2 gwo zam ke l ka itilize pandan ke sa ki petèt feblès li, si tout fwa se ta feblès li, pou ke li travay li gradyèlman san l pa pran nan okenn pwovokasyon. Mwen di n 2 gwo zam yo, se son talan, sa pa gen manti ladan l. Si Bedjine pa t gen talan dayè, li t ap disparèt nan endistri mizikal ayisyèn nan. E dezyèm bagay, se paske Bedjine gon fanbase ki vrèman, vrèman solid. Donk, Bedjine ak tout staff li pa dwe pran nan pwovokasyon.